Èske n a wè A m konnen. Avanse, avanse! Non pa m se Manbo Marisona. Mwen leve nan vodou paske m te jwenn papa m t ap sèvi lwa, ke m vin pratike l, mwen renmen l anpil epi lwa yo fè efè sou mwen. Men e kilè w pran ason, sa gen konbyen ane, depi w timoun oubyen? Non m pran ason, m gen 3 zan depi m pran ason. Men gen anpil moun ki gade w kòm yon moun ki gen kouraj, ki gen anpil fòs, sitou lè ou nan seremoni yo, ou pa fatige. Sa k fè sa? Fòs espri yo ki kòmsi ki anvayi sou mwen, ki ban m fòs sa paske pa pou mwen menm m pa t ap ka gen tout fòs sa yo pou m kanpe pou m fè l. Paske depi espri a avè w l ankadre nan ou, pa gen anyen ou pa ka fè. Kounye a la nou pral pale de yon sijè, e kesyon bizango nou te remake yè swa, se te ou menm, lè yo fè apèl a rèn nan, nou wè se ou ki te vini. Kisa ki yon rèn nan kesyon bizango? Alò, kesyon moun ki yon rèn nan bizango, ou la pou regle tout wòl ki genyen nan bizango a, men pa kont moun yo toujou di w bizango se dyab, li manje moun, se pa vrè ditou, paske si l te manje moun nan nenpòt sans, nan pati foul moun sa yo, plizyè t ap gentan mouri deja. Men se yon bagay kòmsi lè w ap fè yon fèt, ou envite sosyete a, se fete l vin fete. Paske lè l vin fete avè w, dans la bèl, paske ou se yon manbo. Asogre, ou se yon manbo, lè w envite sosyete lakay ou, piblik la ap gade w, lè moun nan di sosyete a manje moun, lè w ap gade piblik la, èske li wè gen yon moun ki mouri ladan l? Non. Paske se yon rityèl ki bèl nan vodou, se pi gwo rityèl li ye anndan vodou a. Paske si w pase tout etap sa yo, ou poko pase rityèl bizango a kòmsi w manke yon bagay. Men se yon bagay ki pwoteje moun anpil, se yon bagay lè w ladan l, paske ou gen fòs gad la sou ou, ou gen fòs pwen an sou ou. Kòman sa fèt pou w soti pou w vin wa oubyen rèn bizango? Ou kòmsi se yon bagay ou chita ou fè fòmasyon avè w, apre ou fin fè fòmasyon avè w, kounye a yo prepare w ou vin rèn. Lwa yo menm vin asèpte pou rèn. Men e travay ou anndan bizango a se ki travay li ye? Se limyè, pwoteje moun yo oubyen? Li la kòmsi pou antre, lè ou rete sosyete a vin lakay ou, fòk gon moun ki pou resevwa l, fòk gen yon moun ki pou antre l. Lè yo fè apèl ak premyè rèn nan, fòk ou prezan. Si yo fè apèl a premyè rèn nan, ou pa prezan, fòk dezyèm rèn nan ka prezan pou l reprezante pou premyè rèn nan. E sa k fè tou si w fè apèl a vis prezidan, si prezidan an pa la, fòk vis prezidan an ranplase plas ou a, se paske li gen yon pakèt bagay anndan vodou a ki enpòtan. Gen yon moun mwen k rele rèn pikè anndan vodou a, sa vle di? Rèn pikè a, se pa yon bagay ki grav. Se yon bagay kòmsi fòk ou aprann moun ki avè w yo paske se ou k ap pwoteje lòt pitit ki dèyè w yo. Se pou sa yo ba w non rele rèn pikè. Sa vle di pou pwoblèm pa rive lòt pitit ki sòti nan sosyete a, se ou menm ki pou ap pwoteje yo, voye zye sou yo pou yo pa pran nan, pou yo pa fè yo nenpòt bagay. Paske si yon bagay rive yo ki mal, se sou kont rèn nan. Epi m wè yon moun tou ki gen yon kòd nan men l k ap mache, k ap mache ladan, k ap vire wonn nan sèk la. Lè y ap mache ak kòd la nan sèk la, y ap vire, y ap voye zye sou moun yo sòti avè l la. Ok, ann gade. E ou pale m de rèn pikè ki la pou pwoteje moun yo. pou rive nan nivo sa, nivo rèn, pou ap pwoteje moun yo, men sa pa yon ti mens afè, se yon bagay piti. Li pa yon bagay piti, se paske lè ou sòti avèk yon moun, moun nan sanse nenpòt bagay ki rive moun nan se sou kont ou. E sa k fè yo di w rèn pikè, sa vle di w rèn pikè a li gen dwa rive devan, yon bagay ap rive pitit li, ap rive sosyete l la, li gentan wè l, epi li gentan prepare pitit li yo, epi jan yo te sòti a pou yo antre konsa. Donk li se yon moun, se yon gad, li gon zye plis ke lòt yo. Li gen yon zye k ap fikse sou yo, men pa kont lè y ap sòti, tout moun gen menm, gen fòs, espri a sou yo, fòs gad makaya, fòs gad bizango a sou yo, men kòmsi se lè w gen yon manman, lè w gen yon pitit nan tete w, se ou menm ki pran swen pitit la. M pral poze w yon kesyon, ou ka twouve l yon ti pe nwizib, men se sa moun yo di nan lari a, se konsa yo wè l. Yo pran yon moun ki bizango, yo di w leswa lè moun sa yo nan lari, tout sa yo jwenn ap pase anba bouch yo, ke y ap manje l. Non, se moun yo ki pratike l konsa. Yo vin fè w pè. Kounye a ou menm, lè w vin pè konsa, si w ta vle antre ladan l, ou pa antre. Se pa vre ditou, se menm jan lè w asogri, yo toujou ap fè w pè, epi e pa vre, se pi bèl rityèl li anndan vodou. Se pa janm fè sa vrèman. Donk ou remake nou pa, kesyon bizango manje moun nan? Bon, m pa konnen paske nou pa fè sa nou menm. Nou pa fè l epi nou poko jwenn sa tou. Si genyen anndan vodou an nou poko konnen. Men èske ou gon ide, pa egzanp gen moun ki di ke si w al swiv yon seremoni bizango, yo pa envite w, ou nan espas la, gon lè k ap rive, bagay yo ka malouk pou ou. Non, li p ap janm malouk, paske se yon lwa li ye, se yon gad li ye. Ou pral a loni, w ap tounen a respè. Men si w rive kay moun nan, ou pran pòz se ou k pi chèf. Se pa menm bagay, paske moun nan gon lwa l ap sèvi lakay li. Lè w rive kay yon moun kote yo mete w kanpe a, se la pou w kanpe. Men nan sosyete, ba yon lakwa. Men mò te sosyete dèyè potro apa ou? Non, non, li pa apa, sa vle di mwen e la m inisye, men la, paske kèlkeswa kote w ye, depi se sa w fè, ou ka reskonsab nenpòt sosyete.